bezwen jounal. Pale kreyòl. Kreyolololo. Se premye fwa yon Ameriken te ekri yon tèz an kreyòl. Donk, inivèsite a te kontan, yo ekri yon atik pou, kòmkwa pou fè pwomosyon inivèsite a. Wi, wi, se sa. E donk, se te yon bèl bagay. Donk, felisite w, ou antre nan listwa. Wi. Ou antre nan listwa, se premye fwa yon tèz nan inivèsite ameriken fèt nan lang kreyòl. Wi. Ok. E kouman ou renmen Ayiti? Kouman ou twouve Ayiti? Paske ou di m ou vin plizyè fwa Ayiti. Wi, m renmen Ayiti anpil, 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 se vre. Men poukisa? Men poukisa se kilti, se nati, se manje, se pèp la. Pèp la. Se tout bagay, wi. Ou renmen mizik ayisyen? Mizik ayisyen? Wi, m renmen mizik. Ki mizik ayisyen ou renmen konsa? Tankou mizik konpa. Ou danse konpa? Wi, ti kras, ti kras. Ti kras. Pa anpil. Ki lòt mizik ankò ou renmen? Mizik rasin. Mizik rasin? Wi, mizik, anplis mizik kanaval. Mizik kanaval. Wi. Epi m renmen gade moun danse dans folklò. Folklorik, folklò, dakò. Bon, ou di ou renmen manje, ou renmen mizik la, epi ou renmen ayisyen yo tou. Poukisa ou renmen ayisyen yo? Yo janti anpil, wi. Yo janti anpil? Wi. Dakò. Ebyen, m ta renmen wè nou pote, m pote yon mayo, ou pote yon mayo. Jèn yo, an nou pale kreyòl san baboukèt. Baboukèt, sètadi san yo pa fèmen bouch nou. M ta renmen ou bay jèn ayisyen yo yon mesaj. E lè w fin bay jèn ayisyen yo mesaj, n ap resevwa 3 ti jèn fi k ap poze w chak yon kesyon. Pou jèn ayisyen yo, m ta vle di w, ou dwe kontinye avèk lang la, epi kontinye itilize li nan akademi pou avanse li, wi. Mèsi anpil. Wi. Donk, ou vle, men, èske ou kwè s on bèl lang? Wi. Paske ou wè nan pwezi. Wi. Èske ou menm ou ekri pwezi kreyòl deja? Mwen menm? Non, m pa janm ekri pwezi. Pwezi, ou poko ekri pwezi kreyòl. Ok. Ebyen, timoun, vin nou chak, vin nou poze Lindia yon kesyon. Poukisa w renmen Ayiti? Ki diferans peyi w avèk peyi nou? Ah. Donk, Etazini se yon gran peyi, men m kwè Ayiti gen kèk bagay ke Etazini pa genyen, wi. Donk, plaj yo isi, yo diferan anpil pase plaj Ozetazini. Anplis, nouriti se diferan. Tout kalite ki m te di m renmen, se paske yo diferan pase sa m wè nan Etazini, wi. Poukisa w renmen manje Ayiti? Poukisa m renmen manje Ayiti? Konnen, li gou. Poukisa ou pa, èske ou renmen manje Etazini? Wi, m renmen manje Etazini tou, wi. Plis ke Ayiti oubyen? Non. Non. Manje ayisyen gen plis Epis? Flavor. Ah, plis gou, plis, wi. Farin. Non, plis gou, se sa, plis gou. Wi. Ok. Èske w pa renmen lòt tip de mizik ke konpa fòlklò? De Ayiti? Mizik ayisyen? Wi, m renmen, m pa konnen si m te di sa, men m renmen mizik rasin, m renmen mizik pop ak rap ayisyen tou, wi. Ou renmen rap ayisyen tou? Wi. E rasin? Ak rasin, mizik rasin, wi, wi. E Etazini? E ak Etazini, m renmen tout mizik la tou. Gen, nan Etazini, m renmen anpil mizik folk ameriken. Folklò ameriken. Wi. Dakò. Kijan w fè vini an Ayiti? Kijan fè m vini an Ayiti? Alò, premye fwa. Premye fwa? Ok. Donk, sa se yon listwa enteresan paske lè m te gen 12 an, m te gade yon videyo sou Ayiti nan klas franse. Wi. E se nan lane 2007, m kwè. 2007. 2007, wi. Men apre m te gade videyo sa, m te di mwen menm, ah, m vle ale nan Ayiti. Se yon bèl peyi, m vle wè gade pou mwen menm. Donk, m te mande manman mwen ak papa mwen si m ta ka vini, men yo te di m non paske m gen sèl 2 an. 2, wi, m te gen sèl 2 an. E 2 an apre sa, tranbleman de tè te pase. Wi. Men 4 lanne pase sa, manman mwen ak papa mwen kite mwen vini isit pou ede moun avèk tout sa. Ou te vin ede. Lè w vin ede a, se nan yon legliz ou te vini? Wi, se legliz. Ou te vin legliz. Wi. E konbyen tan ou te fè la? Nan premye fwa, se yon semèn. Yon sèl semèn. Wi, yon sèl semèn. Donk, kounye a la, sa fè twazyèm, katriyèm? Senkyèm. Sa fè senkyèm fwa? Wi, senkyèm fwa. Ok. Ebyen, n ap di w mèsi pou tout rankont sa la, epi nou kontan. Timoun, al di Lindia mèsi non. Mèsi, Lindia. Mèsi, timoun. Ok. Lindia, mèsi.